Crispin anfòm, nou konn vwa sa deja, Sondy Rich. M ap kontinye salye ansyen abòne mwen yo, avèk nouvo abòne mwen yo, ou menm si w poko fè sa, m ta swete w fè sa kounye a pou w pa rate okenn lòt bèl videyo k ap vini yo. Mezanmi so pa bliye yè mwen te live yè tout moun nèt jwenn minit Ayiti Sendomeng paske gon pil moun ki te gentan voye nimewo oparavan ki pa jwenn minit. Sak fè sa yè mwen te tounen live yè a 8 è di swa pou ki pou n te kapab jwenn moun yo pou yo kapab di m ki sim yo genyen. Lòt moun yo mwen te pran yè yo ankò tout moun yo jwenn minit. So me m pral montre nou fich yo silvouplè tout moun ki jwenn minit yo nou di m ekri m anba kòmantè di m wi nou jwenn minit pa nou an ok. Epi si gon moun ki gentan abòne sou TikTok la deja mwen ta swete w ale abòne sou YouTube la pou ki lè m pral voye kòb pou nou, lè m pral voye minit, se sou YouTube la m ap poste videyo a. Pou ki abòne pou lè mete pou lè ke m lage videyo a pou w kapab jwenn li dirèk. Ok, me epi tou m pral montre nou me tout fich yo, me tankou tout mesaj moun ki jwenn minit me Sendomeng yo, ok. Me m panse tou, lè fin ankò, si w pa konekte sou YouTube la, me tankou si w pa abòne sou YouTube la, me tankou lè m lage yon videyo, ou pap, me tankou ou pap janm konnen èske m ap voye minit oubyen m ap voye kòb pou nou. Epi tou pa bliye ankò, tout moun Instagram mwen yo, me tankou mwen salye nou, tout moun me Facebook yo ankò. Silvouplè, nou moute sou Facebook la ankò, me tankou n ale abòne sou menm non an, menm non an, Sondy Rich, se menm non an ankò, ok. So, me, mwen, m pral montre nou, me tout fich yo, me, m ap tounen. Pa bliye, si w poko abòne sou YouTube la deja, ale abòne pou ki lè m poste yon videyo, mwen pral voye minit pou kapab genyen videyo a nan men w pou w gentan tann mwen, ok. Paske se sou YouTube mwen lage videyo a avan, si w pa abòne, ou pap janm konnen sa k ap pase, ok. Silvouplè, pase abòne, m panse ke gen anpil moun ki gentan abòne yè. Silvouplè, e nou pase abòne sou YouTube la tou pou ki lè m lage yon videyo. Epi tou ankò, tout videyo m lage sou TikTok yo, se pa tout ki sou, me tankou, tout videyo m lage sou YouTube la, se pa li menm mwen met sou TikTok. Pou ki me tankou, se yon ti bout mwen mete sou TikTok, tout me tankou, tout videyo nou wè sou TikTok la, se pa, me, videyo nou wè sou TikTok la, tout pa sou TikTok la, ok, me tankou se sou YouTube la li ye nèt. Paske gen bagay mwen di sou TikTok, mwen pa di l, me tankou bout videyo a pa monte sou TikTok la, ok, paske se sou YouTube pou ale, pa bliye abòne pou lè m poste yon videyo pou kapab gen kontwòl la kilè ke mwen pral voye kòb e kilè e m ap voye minit. Paske gen anpil moun yè ki pale anpil, ki di konsa o, me tankou yo potko jwenn minit pa yo a, so, se pa fòt mwen, ok. Si w te gentan abòne, me tankou si w te gentan abòne, ou t ap gentan jwenn minit pa w la, paske sa k fè ke lòt moun yo wè videyo m yo, se paske yo abòne, yo konnen ki jou m ap live, ok. Pou ki, e mwen pa gon jou, tankou, mwen pa gon jou egzat, paske mwen gen pou m ouvè biznis mwen tou, so ou konnen m pa ka rete nan live, ok, paske isit, depi w fè biznis, obligasyon fòk ke ou ouvè, oubyen si w pa ka ale, fòk ou voye yon moun, paske isit, me tankou isit Etazini, fòk ke obligasyon, paske gen moun k ap bezwen yon bagay, pou ki ou pa ka fèmen biznis isit tankou Ayiti. Ok, e m ap kontinye salye tout moun ki te fèk monte yè sou, me tankou sou live la yè, e a tout moun ki te voye ti kado pou mwen, ki te sipòte m, e m ap salye Jeff an gran jan. Mèsi anpil paske ou te toujou sipòte m, ou voye anpil flè pou mwen, kado, nou gen Katiana, ok, e nou gen anpil lòt zanmi toujou, so m bliye non nou. Ok, silvouplè, si ou menm w apèn tonbe sou videyo a, kouri ale abòne pou ki lè m poste yon videyo pou pa rate, lè m pral voye kòb pou ki tout moun yo ankò, mezanmi. Paske m konnen e moman lekòl la ouvri. So, e tankou gon pil, me tankou, m gentan konnen ke gon pil jèn fi ki gen timoun nan men yo, me papa timoun yo pa okipe yo, ok? E pou sa, e m pral voye minit pou tout moun, me tankou, m pral voye kòb pou nou, ok? Men, se live, m ap live pou m kapab pran moun yo, ok? Se konsa m ap fè l. Me tankou chak moun pase, epi li pase, epi li voye enfòmasyon pou mwen, konsa m ap fè l, ok? Paske dènyèman, lè m te voye kòb Sendomeng yo, gen pil moun ki pa jwenn kòb, ok? Silvouplè ankò, si ou menm w apèn gade videyo sa, kouri ale abòne avèk paj YouTube la. Si ou menm, e m panse tou, e ou gentan fè sa deja sou TikTok la, ou menm tounen ale sou YouTube la pou ki se sou YouTube la mwen menm lage videyo a avan ke, ok, avan ke mwen pral live, avan ke, me tankou, avan ke mwen pral voye minit pou moun, avan ke mwen pral voye kòb pou moun, ok? Se sou YouTube la mwen di nou sa avan, pou ki pou nou pa rate. pou nou pa rate kòb yo. Ok, silvouplè ankò, si ou menm ou poko abòne, pase fè sa kounya, epi kite yon kòmantè, di mwen fè sa, ok, nou konn sa li deja, Sondy Rich. E mèsi a tout moun ki te jwenn minit pa yo a. So, m pral montre nou, me, m pral montre nou fich yo, fich Ayiti yo, fich Sendomeng yo tou, m pral montre nou. Ok, tout bagay se sou telefòn nou fè l, ok. E m pral pran telefòn mwen pou m kapab montre nou, ok. Ebyen so, me, e n a kontan ankò nan lòt videyo, pa bliye, pa bliye fè sa, si w poko abòne sou YouTube la, pase fè sa pou ki lè m poste yon videyo, me se sou YouTube la m lage l, paske tout videyo yo, me tankou wè sou YouTube la, tout pa sou TikTok. Pouki, gen bagay, me tankou, me tankou, mwen di nan dènye videyo a, me tankou, ou p ap ka tande l sou TikTok la, me paske se pa tout videyo a k ale sou TikTok, ok? Pa bliye pase abòne avèk paj YouTube la pou ki lè m poste yon videyo, lè m pral live, lè m pral voye kòb pou moun, e lè m pral voye minit pou moun, e m ap toujou fè sa pou nou pa rate. E menm jan tou, gon pil moun yè ki te jwenn minit yè, men nan premye live a 8 è yè a, yè ki te 23 septanm lan, avèk 8 è di swa ankò, tout moun sa yo jwenn minit pa yo. Sa k fè ke moun yo konnen, moun yo te konnen mwen t ap live, se paske yo te abòne e yo wè videyo a, yo vin tann mwen, ok? Ebyen, n a kontan ankò nan lòt videyo, si ou menm ou poko fè sa, kouri pase fè sa, pou kapab jwenn minit pa w la, pou kapab jwenn kòb pa w la, ok? So, m pral montre w fich yo, ok? N a kontan ankò nan lòt videyo, ciao! Ok, yeah, fanatik mwen yo, sa se yon premye nimewo, ok? Nou wè l deja, sa nimewo Ayiti. Sa se yon dezyèm minit pou nimewo Ayiti, ok? Sa se twazyèm, ok? Si nou bezwen gade l byen, nou ka stop videyo a pou nou kapab gade fich yo byen, ok? Sa yon nimewo Sendomeng, ok? Sa ankò, nou pral wè, sa se yon lòt nimewo Sendomeng. Ok, nou konn sa li deja, Sondy Rich, ok, pa gen foulay, ok, sa se yon lòt nimewo ankò. Men, tankou, mwen pa fin mete tout fich yo nèt, ok. Tout sa yo se lòt moun, ok. Mwen pa fin mete tout fich yo nèt pou ki, pou videyo a pa tèlman long, ok. Mezanmi, si ou menm ou poko jwenn minit, ok, m ta swete abòne avèk paj la, moute sou YouTube la, paske se sou YouTube la pou mwen pral lage videyo a. Lè m pral live ankò, lè m pral voye minit pou moun ankò, epi tou, pa bliye, m di m pral voye kòb pou moun yo, pou lekòl la, ok. Si w poko abòne avèk YouTube la, so, men tankou, kouri fè sa kounya pou ki lè m poste videyo a, e menm jan yè, gen anpil moun ki jwenn kòb yè, e paske te gentan abòne, ki fè ke yo konnen ki jou mwen pral live, ok. Se menm jan tou, men tankou gen pil moun yè tou ki pa t konnen, yo te moute nan, men tankou nan live la twò ta. Sa k fè ke, e mwen pa moute tout fich yo nèt pou videyo a pa twò long, ok. N a kontan ankò nan lòt videyo. Bye bye. Ok. Pa bliye fè sa, abòne pou pa rate lòt videyo k ap vini yo.